je crois avoir assez attendu Dernel Métellus, men mwen vini pou m eseye pote kèk eleman de repons a kat kesyon ke ou te poze a pati de ekspoze ke ou te fè pi bonè nan jounen an. Ok, mwen pral eseye reponn a kesyon sa yo. Kòman konfyans nan fanmiy lan kapab benefisye tout fanmiy lan? Eben, premye bagay ke mwen konnen, mwen panse, depi genyen yon atmosfè de konfyans nan yon atmosfè de konfyans nan fanmiy lan, l ap vin antrene sa yo rele la paix d'esprit. E yn fwa ke genyen paix d'esprit, ap vin genyen ekilib mantal, ekilib emosyonèl, ekilib fizik. E sa ap fè ke manm fanmiy sa vin pi pwodiktif, pi pèfòman e nan prèske tout domèn. Ou ka jwenn timoun nan vin pi pèfòman nan lekòl li, nan spò e nan kenenpòt lòt bagay, nan aktivite li ye, paske li gen pè despri sa ki vin bay sa yo rele ekilib mantal, fizik, emosyonèl. E lè ke pa gen ekilib sa, timoun nan gen dwa pa pwodiktif. Donk, benefis konfyans lan, li bay pè despri, ki bay ekilib sa yo ki vin rann timoun nan pèfòman. Tout òm, tout òm, tout òm fèt avèk bezwen dapartenans. Ou konprann? Bezwen dapartenans. Lè ke genyen konfyans nan fanmiy yo, bezwen sa a konble, bezwen dapartenans lan. Ou konprann? Donk, si tankou timoun nan pa fè manman an konfyans, li pa fè papa a konfyans, li pa fè frè ak sè yo konfyans, bezwen sa a pa kab konble. Ou konprann? Paske pou bezwen sa a konble, fò gen yon relasyon de pwoksimite. Yn fwa ke pa gen konfyans, gon separasyon ki fèt, gon detachman ki fèt. Donk, e sa vin rann ke bezwen dapartenans sa pa konble. Timoun nan pa santi ke li pou ou, ou menm ou pou li, paske gon separasyon, li pa ka kwè ou, li pa fè ou konfyans. Donk, tout òm, tout òm fèt avèk bezwen sa. Donk, lè nou gen konfyans nan fanmiy yo, sa konble bezwen dapartenans timoun nan, li santi ke li apateni a lòt manm fanmiy yo. Ok? E li vrèman enpòtan paske timoun yo konn rive nan sitiyasyon kote ke yo sòti, lè yo jwenn atansyon, yo jwenn konfyans, swadizan konfyans nan zanmi deyò, yo konn kite fanmiy lan, yo santi yo plis apateni a yon sèk deyò, epi se konsa timoun konn antrene nan dwòg, tout lòt bagay sa yo. Ok, kòman ke nou kapab kreye konfyans nan fanmiy yo, jan w te mande an, Dernel? Se tou senpleman savoir tenir ses promesses, ou kenbe pwomès ou. Epi silvouplè, pa gen gwo pwomès, ti pwomès non. Pa gen de grandes promesses et de petites promesses. Menm si bagay lan parèt li pa twò siyifikatif nan zye w, pou timoun nan, yon pwomès se yon pwomès. Ou konprann? Si tankou ou fè timoun nan yon pwomès, ou wè ke ou p ap ka kenbe pwomès lan, eksplike l. Eksplike l. E pa jou bagay lan rive w, ou pa ka fè l, epi timoun nan dòmi, l al dòmi, l kontan, demen si Dye ve nou pral tèl kote, nou pral, non. Depi w gentan konnen, depi w gentan konnen, di timoun nan, men kèk anpèchman ki fè ke nou p ap fè tèl bagay ankò, men nou ka planifye pou nou refè l yon lòt lè. Ok? Epi lè w konsa ak timoun nan, timoun nan ap ka fè w konfyans. Lòt bagay ke nou dwe fè pou n kapab kreye konfyans nan fanmiy yo, se admettre les erreurs et les imperfections. Pou m mete l pi byen, admettre nos erreurs et nos imperfections. Oubyen pi bon fransè toujou, admettre ses erreurs et ses imperfections. Ok? Admettre ses erreurs et ses imperfections. Kounye a la, e lè ke timoun nan wè w ap vann tèt ou pou yon bagay ke ou pa ye, li p ap ka fè w konfyans. Li p ap ka fè w konfyans. Donk, fò w rekonèt sa ki enpèfeksyon lakay ou. Fò w rekonèt erè lakay ou. Ou konprann? Lè konsa, timoun nan ap gen respè pou ou e timoun nan ap ka fè w konfyans paske ou p ap di timoun nan yon bagay ke ou pa ye. Ou konprann? Donk, lòt kesyon Dernel te poze, si konfyans lan li brize, èske fwaye an tou brize? Enben, fò m di w ke pa gen yon, tout règ gen eksepsyon, tout moun pa reyaji a yon fenomèn oubyen yon bagay ke y ap pase nan vi yo menm jan. Sa vle di repons lan pral de wi, epi yon non. Yon wi imedya, yon wi pwogresif e yon non rezoli. Yon wi imedya paske gen de moun, Depi w vyole konfyans yo, yo fini avè w. Menm kote an relasyon an kanpe. Ou konprann? Gen lòt moun, l ap ankese. Si w fè l, ou fè l, ou fè l, ou fè l, jis yon jou li pa ka kenbe ankò, epi l kite sa, sa se wi pwogresiv la. Wi pwogresif la. Aprè sa genyen yon non rezoli, moun nan pap, moun nan, sa pap brize relasyon paske tou senpleman, moun nan di bon, m ap rete pou lasosyete, ou konprann, wè ke mwen toujou nan relasyon, fanmiy mwen la, m ap rete paske mwen pa vle timoun mwen soufri, m ap rete malgre ke pa gen konfyans, gen moun ki chwazi fè sa, ou konprann, men gen yon tip lòt moun tou wi, gen de moun ki vin nan relasyon yo di w kou pou kou, w ap ban m kou, m ap ba w kou. Anpil fwa moun sa yo konn des matérialistes, epi tou le minimum de konfyans yo jwenn yo woule sou li. Men sa fè ke moun yo soufri tou nan relasyon an. Sa fè ke moun yo soufri, men e sa k fè pa gen yon sèl repons pou kesyon èske fwaye an tou kraze, fanmiy nan tou kraze si pa genyen konfyans ankò. Dènyè kesyon ou mwen m ap reponn, kòman pou nou kapab konstwi yon konfyans ki te brize? Ebyen, li kòmanse pa konfesyon, yon konfesyon onèt, ou admèt pwen fèb ou yo. Epi tou, sitou, tanpri, lè ke yon moun ap fè konfesyon sa, ou pa ta sipoze raple moun nan, ok, m konnen m antò fwa sa, men ou menm tou ou sonje ou te fè m tèl bagay. Non, depi w fè sa, egzèsis lan ap vin parèt yon bagay ki pa gen senserite ladan l ankò. Depi ke w ap mande padon, ou pral nan raple moun nan sa l te fè k pa bon, moun nan p ap kwè nan sa w ap fè a. Lè w fin prezante ekskiz ou kounye a la, fò w fè rappel des valeurs, fè moun nan konnen, men pou ki rezon m te atire vè ou menm lè m te fèk wè w, men sa k fè m te renmen w. M pa kwè ke yon moun ka renmen yon moun tou senpleman pou vizaj li, pou bote li, san ke l pa t wè des valeurs lakay moun nan. Donk, raple moun nan ke l toujou enpòtan nan zye w, men valè ke w renmen lakay li, e si moun nan pa ta nan vi w, kòman ke w pral soufri de absans li. E di l tou kòman ke w kapab soufri de futur, nan futur ou kapab soufri de absans li si l pa nan vi w, kòman ke ou valorize li pou sa l ye. Ou konprann? E pa kòmsi w pral di moun nan bagay pou w fè l kontan epi ki pa gen anyen pou wè ak laverite non. E des paroles véridiques, ou konprann, ki kab met moun nan an konfyans. Mentnan, aprè w fin fè tout bagay sa, ou pral genyen pou w pase de la parole aux actes. Ou pral genyen pou w pase de la parole aux actes. Mentnan, ou pral eseye konbat sous de mefyans lan, sa k te koze mefyans lan, kounye a la pou w wè vè, ou konprann, de sa ou te fè a. Epi tou, ou pral bezwen pran de desizyon, si tankou ou te konn pase plis tan ak zanmi fi nan telefòn oubyen zanmi gason epi tou pa t gen tan pou madanm nan, ou pral di moun sa w ap diminye sou tan ou konn pase avèk yo, ou bezwen pase plis tan ak madanm ou, w ap pase plis tan ak madanm ou. Si ou te konn gen de konvèsasyon dèryè pòt fème, ou nan computer pòt fème, ou ap pale a lòt moun pòt fème, kounye a pòt lan pral ret ouvri pou retabli konfyans lan. Ou konprann, si te gen sekrè nan finans lan, enben sekrè sa yo pral oblije ale pou retabli konfyans lan. Si ou te konn gen kòd sou telefòn ou, ou konprann, moun pa ka wè sa k nan telefòn ou, ou pral anlve kòd lan pou retabli konfyans lan. Mentnan, lè w fè tout bagay sa yo, èske moun nan pral vin ka kwè w ankò? Wi, li trè posib moun ap vin ka kwè w ankò paske moun nan pa pral, ou pa pral di moun nan ou chanje, moun nan pral viv yon moun ki chanje, yon moun ki diferan atravè lèzakt, atravè lèzaksyon. Donk li trè posib. Èske moun nan p ap gen yon rezidi de mefyans? Moun nan ap gen yon souvni de sa k te pase a kanmenm, s on moun li ye, li p ap bliye sa, men aksyon ou fè yo, ou konprann, lè w vin bay tèt yon lòt kilti, moun nan okontrè, m pral fè w sezi, moun nan ka vin gen plis konfyans nan ou menm ke li te genyen ke avan e bagay lan te pase an. Donk se sa. E donk se eleman de repons sa yo mwen te genyen pou Dernel, m pa vle twò long ankò. Dakò.